ou menm ki branche, n ap fè w konnen ke PJ Steel toujou avèk nou nan kay lan. Men dènye kesyon ke n ta renmen mande misye, si toutfwa rap pa ta ba w kòb jodi an, se kisa w pral fè? Bon, fò m admèt ke se yon trè bèl kesyon. But pou m reponn, fò m di w ke opinyon m gen dwa diferan de lòt atis yo. But sensèman, Yow, mwen di w si rap pa ta ban m kòb, kwè m t ap youn nan pi gwo raketè. Ti makikè pou m pa ta gen kach, kounya m t ap nan grate tèt. Menm lè m grangou m ap jemi, w t ap wè m devan DGI ak yon vye frè m. Nou tou de ap ras tankou se de jeni. Dayè m grandi pi ba palè. Wi m abitye viv nan mas. Se si rakèt la pa ta bay, m t ap lage m nan ri Channmas. Se la m t ap pral chaje anfas li ka ba w kou l p ap kite tras. Menm lè fo pyès p ap ret on pyas. E si gen cho n ap chanje plas, an. E m pa kè si w rele m dasomann. Pa prale zam pou m friz men poutan m ka ba w matomann. Yeah, apre tcheke m bò katedral menm lè m konnen si polis vini nou pa ekate bal. Bò lari a se la n fè lè gen bèl femèl e bon flannè gen arimay depi l fon lè tout nèg jwe kwen, tout nèg jwe kwen. Bò isit menm sa k diplome pa ka jwenn djòb. T ap reziye m brase lari si rap kreyòl pa ta ban m kòb. Ban m friz ou non, ban m friz ou. Ye ok, m konprann ou se pozisyon w. E men kijan w panse sosyete an pral wè w? Ou menm PJ ki konn ap fè bèl mizik love, ki konn ap fè mizik sosyal, e kounye a k chwazi kanpe an raketè. Men kijan w wè sa? Bon, of course y ap pran l mal. But kisa sistèm nan mete sou pye pou anpeche rakèt la? Gen madanm, gen pitit, fò n viv. Malgre w diplome w pa ka jwenn djòb. Ki lòt opsyon? Yeah, yo, wi kòm m gen anglè m sou mwen pafwa m ta ka fè ti djòb kit. Lesansyèl sè ke m pa janm rantre lakay ak pòch mwen vid. Lè m bouke ak strès anba non bal pèpè m pran vès anba destinasyon m pa lòt kote monte dwa imigrasyon. Foto imedya w pase rapid wi san fristrasyon. Pase dosye sekirite fò w ka ba l bon distraksyon. E si l kenbe w konnen ou gon 1000 goud ki pa pou ou. Pafwa ti nèg manje ak grès konsa gen jou ki pa pou ou. Menm lè w san ekstrè dachiv, w ap jwenn paspò byen rapid. Jis ban m 2 foto, pa okipe w, menm ten pa egzijib. Mwen di w non, pa ale finans pou yon senp foto lisans vin sikilasyon. M ap ba w sèvis rapid san egzijans, m t ap sou tout kou. Paske ak lavi non mwen pa vle sede. Tout chofè san asirans vin jwenn mwen o AVCT. Oubyen desann pi ba, ranje papye w al pran viza devan anbasad. Sou chak fotokopi m t ap fon dola. Bon, m dakò avè w sou repons yo, e ou di sensèman, e tout sa ke w ta fè si vrèman rap pa ta rapòte w. E nou rive nan fen emisyon an, m konnen ka gon bagay ke w anvi ajoute, ou ta anvi di anplis, se kisa l ta ye? Bon, avan tou m ap remèsye tout staff radyo a, epi m ap salye ankò yon fwa tout fanatik yo nèt ki te branche. Bon, m ap voye 2 mesaj, youn pou otorite yo epi youn pou lajenès. Otorite yo, se jis pran responsabilite nou, fè sa n gen pou n fè. Epi lajenès se jis pa dekouraje, rete pozitif, olye n pran zam, met may pou n viv. Mèsi bokou. Kounya la depi w wè konpresè a gentan baw pwoblèm sa la konpresè a tounen fò wap jwenn li 8 a 10 mil dola but nou menm nan la map baw l 3 mil dola ayisyen al fè kòb la rive konpresyon ou bagay ou pa bon la. Ey bon an la nou vin la nou gen lajan ap jwenn bon an pa gen lajan tou men nou pral avèk pa bon an nan men w Oh yes andan moun was manman esa liye PJ sinyati a la PJ ap bay atis la bay li la yeah yes.